Sa k ap fèt YouTube, sa k ap fèt YouTube, ansanm avè w se RJ sou Detail News. Pa bliye pataje videyo a, fè lòt moun wè l. Like li, share, comment, kite yon comment anba pou m ka konnen ki videyo nou bezwen wè. E jodi a la, m jwenn ka wè la la, e Gabel fèk lage yon mizik a tout videyo deyò. E kote se Flav ki chante mizik la. E kesyon ap poze, èske Gabel ap ka repran makèt la menm jan l te pran avèk Ou pa ka fè pitit lan? Nou pa konnen, nèg yo te fè yon bon ti tan poze, nèg yo pa fè mizik, e nèg yo pa lage ankenn grenn mizik deyò. E jodi a la, nou ka wè ke nèg yo lage yon grenn mizik deyò ki rele Sex Friend. Nan opinyon pa m, èske mizik la se yon bèl mizik? Wi. Èske videyo a se yon bèl videyo? Wi. Èske mizik la ap rive sou kèk moun? Wi. Men èske mizik la fè bri jan Ou pa ka fè pitit te fè bri a? Non. M konnen anpil nan nou p ap dakò a sa m di a. M konnen anpil nan nou pral fache a sa m di a. Men sa m di a, se klè. Sex Friend pa ka fè bri menm jan avèk Ou pa ka fè pitit. On bagay nou pa remake, sa fè lontan, e sa fè lontan, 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 lontan ke Flav pa fè hit ankò. E Flav chante sou plizyè mizik avèk lòt atis. Flav fè plizyè featuring. Flav pa ka fè hit ankò. E m pa konnen si se, like, konpozitè a, oubyen si se misye. Men, misye pa jwenn kout plim li te konn bay lontan ankò. Li pa ka fè hit ankò. E èske sa pral mande pou djaz la chanje moun k ap pwodui pou li? Wi. Oubyen Ti Pachou bezwen chanje stil pwodui li yo? Konnen anpil nan nou pral fache. Mwen menm se verite m vin bay. Detail News, animatè pa w la, RJ, ou konn sa m di w la, se verite m vin bay. Ti Pachou bezwen chanje fason l pwodui. Oubyen ba yon lòt moun pwodui pou djaz la. Si se pa sa, Gabel p ap fè eyap ankò. Gabel p ap fè eyap ankò. Sa m di a, m di l, m fini e m kanpe dèyè l. M siyen. Gabel p ap fè eyap ankò. Paske Ti Pachou, tan fòmil ou gen an pase. Pran yon lòt fòmil. Oubyen ba yon lòt moun jere pwodiksyon djaz la. Fini. Fini. Ou konn sa m di w la? Se fini. Paske misye pa kapab ankò. Se yon bèl videyo, yon bèl mizik. Men li p ap fè bri menm jan Ou pa ka fè pitit te fè bri an. Li p ap fè bri konsa. Li p ap fè bri konsa. E m panse ke kòm nèg yo gen de lòt videyo ki pou lage ankò, m ap tann, m ap swiv pou m wè kisa yo ye. Men apre sa, mizik sa rive sou mwen. Men jan pou l ta pran m nan, l poko pran m konsa. Jan pou l ta rive sou mwen, l poko rive sou mwen konsa. Ou konn sa m vle di w la? Jan pou l ta antre nan mwen, l poko antre konsa. Kòm se premye fwa m tande l, m poko ka di anyen, m ap swiv toujou. M ap swiv toujou. Men èske Gabel ap ka pran makèt la? Non. Li p ap kapab. Èske Gabel ap ka repran fanatik li yo ankò? Maybe. Èske Gabel ap ka fè sa l te konn fè yo? Nou pa konnen. Ann swiv. Avèk lòt mizik nèg yo pral lage an. Mwen menm, m ka di sa, gon pakèt djaz ki fè nenpòt 1 an yo pa lage yon grenn mizik deyò, ki fè nenpòt 2 zan, ki fè nenpòt 3 zan yo pa lage mizik deyò. Ebyen se sa k vin pwoblèm nan la pou Gabel. Gabel fè twòp tan l pa met mizik deyò. Gabel fè twòp tan, menm yon single yo pa mete deyò. Ebyen se sa k vin kokobe Gabel la kounya. Gabel, se sa k vin kokobe Gabel la kounya. On djaz tankou Djakout, l ap fè l, sa p ap fè l on mèrd. On djaz tankou Nu Look, l ap fè l, sa p ap fè l way. Yon djaz tankou Klass, l ap fè l, sa p ap fè l way. Men Gabèl, Gabèl nan biznis sa lontan. Gabèl nan biznis sa lontan. Nèg yo fè bèl mizik. Men sa fè nèg yo poko etabli nan biznis lan jan pou yo ta etabli an. Sa fè nèg yo poko etabli jan pou yo ta etabli an. Gabèl rive nan yon pwen la m te ka di w kòmsi yon ti djaz ka fèk parèt. E tandiske i la lontan. Sa m twouve sa dwòl. E kòmsi yon ti djaz ka fèk parèt. E tandiske li la lontan. Kesyon an, èske Gabèl ap ka pran mache a ankò? Nou pa konnen. Ann swiv. Ann swiv. Se fen videyo a, mezanmi. Se sa m te gen pou m pote pou nou. N ap swiv Gabèl pou nou wè kòman l ap parèt sou mache a ankò. Apre sa, nou lage l, pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l, ok. Baw!